E ou ta dwe gade videyo sa. Alò, non pa m se Maxime Fils. Alò, nou egzakteman la nan rue du Port. Alò, pou pi senp, nou bò kay mesye Antunes Normil. Alò, mesye sa, li gen yon gran enpak pozitif nan vil Grangòv. Mesye sa, li transfòme zòn sa an sa. Alò, m ka di tou, se youn nan zòn oubyen ri ki pi bèl nan Grangòv. San m pa nan politik ke, paske depi w rive nan zòn sa, ou pa ka pa gade l, jan l bèl, tou natirèlman. Men, se gras avèk mesye sa ki rele Antunes Normil, misye transfòme kominote l la, li transfòme kote l ap viv lan, li transfòme zòn li an avèk yon bèlte natirèl, depi w rive, omwen, ou ka fon chita oubyen poze kesyon, kiyès ki fè travay sa? Ke ou menm nan zòn pa w la. Ou ka transfòme zòn pa w la. Se pa leta k pou vin fè l pou ou. Se te konsèy pa m. Tchaw, a la pwochèn.